Ou pèmèt ou pou pèmèt ou pou di moun yo sal yo sire. Sa w panse w ye? Ou just gen vizaj. Ou ka gon fòm sak. Ou ka gon fòm krapo. Oh! Pa peti zo a moun Bovens. Wow. Pa fè sa ankò. E si w pa mande eskiz, ou pa yon mizisyen ekip ba w entèvyou. Si w pa mande eskiz, ou pa monte, ou remonte sou videyo lan pou w di moun Pòdepè eskiz pou sa w te di an, ou p ap janm jwenn yon mizisyen ekip ba w entèvyou. Kòm m tande w pral fè cho ankò, si se sansasyon w ap fè, w ap fè sansasyon sa pou kont ou. Enben kon sansasyon sa cheri ou te fè l pou kò w. Bon kounya m deside reponn ou m pral kaka sou ou. Shabba te m di w yon bagay. Ou pa ka rele Patricia Latour fanm doum. Paske ou konn poukisa? Ou pa gason pou Patricia Latour. Ou oton w gouyad. Ou oton w gouyad. Ou pa bèl gason ou tou lèd, lè fini w sòt mete sou li Shabba. Donk moun tankou w pa k ap rele fanm fòm gouyad, fòm tanbou, fòm doum, fòm krapo. Paske pou mwen, ou pa gason. Ou konprann? W ap bezwen 20 gason pou met sou gason pou ta reprezante yon gason. Nan laposesyon gason, ou pa ka kanpe. Ou oton gouyad. Ou konprann? Epi men moun ki bezwen rele fanm fòm doum. Ou oton gouyad, ou oton ti boutèy malta. Non sèlman sa, ou pa gen fizik. Ou te mèt abiye pou tout tou kòb ou. Ou p ap sanble anyen. Ou wè mwen menm avèk fòm doum m genyen an, lè m di w m ap abiye cheri, lè m di w m ap abiye met talon m nan pye m parèt on kote m p ap pase inapèsi. Ou menm, non sèlman ou pa gen fizik, paske gen nèg ki kout, rasi a pa ta pwoblèm non Shabba. Ou konprann? E, wotè gouyad ou genyen an, li pa ta on pwoblèm non, paske gen nèg ki kout ki fre. Gen nèg ki kout ki gen prestans, gen nèg ki kout ki gen fizik. Ou menm non sèlman ou gen yon wotè gouyad sou ou, ou pa gen wotè, ou se yon rasi, lè fini, ou pa sanble anyen, ou pa gen fizik sou ou. Ou pa gen fizik. Donk sa vle di, gen nèg ki rasi but ki byen kanpe. M pral pran yon egzanp nan kominote nou an, Junior Rigolo, frekan pou ta frekan, ou pa ta di Junior Rigolo pa janm pa fre. Junior Rigolo lè l abiye l fre. Malgre ke son ti bout rasi l ye. M pral pran yon lòt egzanp ankò. Brega Anderson. Ou frekan w ta frekan w ta di lè Brega Anderson abiye pou l pa fre. Donk sa vle di Shabba, menm lè w ta abiye pou tout twou kò w. Menm lè w ta abiye pou tout lajan ou gen labank, ou p ap janm sanble anyen, ou p ap janm gason pou mwen. Paske non sèlman jan m di w la, ou kankou yon ti bout yonyon, ou pa gen fizik sou ou, ou pa gen, ou pa sanble anyen. Ou sanble yon ti bout gouyad, lè fini ou pa sanble anyen, ou pa gen fizik. Sa vle di nan laposesyon gason ou pa gason. Donk fèmen bèk ou, Shabba. Fèmen dyòl ou. Ou pa ka kritike fòm fanm. Ou tande? Non, epi te m pale avè w. Dezyèmman, ou pa ka kritike fòm fanm menm. Paske w gon madanm nan men w, madivinèz ou a, ki se madanm ou an, wi, se yon gwo madivinèz li ye. Tout moun konn sa. Madivinèz ki nan men w lan, tout kò l refèt. Li refè tete, li refè bounda l, li refè vant li. Donk sa vle di, m ap viv nan gran peyi Shabba. Ou wè si Patricia Latour bezwen tounen yon ti boube, yon ti poupe Barbie, l ap tounen yon ti poupe Barbie. M konn tout sa pou m fè, dayè m nan branch medikal. M konn tout sa pou m fè, m tounen yon ti poupe Barbie. E pa lajan m pa genyen. Aktyèlman m ap woule yon madanm ou an, se yon poupe dekapotab li ye Shabba. Ou pa kab di fanm fòm doum. Ou gon fanm nan men w, madivinèz nan men w, tout kò l refèt. Donk sa vle di si Patricia Latour bezwen tounen poupe Barbie, se Miami m ap viv, m nan basyon surgery. M nan basyon chiriji estetik. E nan basyon m ye la, chiriji estetik. Twa ka fanm nan Miami se sa yo fè a kò yo. Refè kò yo. Donk sa vle di, Shabba, si Patricia vle demen si Dye ve l transfòme tèt li an poupe Barbie, l ap transfòme tèt li an poupe Barbie. M ap sèlman pèdi 20 liv, ou konprann? M ap sèlman pèdi 20 liv oubyen 30 liv, selon sa doktè a mande m nan, si se 50 liv tou, m ap just pèdi l, ou konprann? Epi kounye an la, m peye doktè a, m pa menm kwè m ap rive 10 000 dola. Paske m ap woule yon Range Rover 2020 anba bounda m Shabba. On Range Rover ki vann plis ke 50 000 dola. Donk sa vle di si m bezwen refè kò m, e pa kòb ki ka anpeche m refè kò m. Non. M vle rete avèk, m rete rete jan Bondye ban mwen nan. Si m ta bezwen retire 2 bout tete sa yo nan lestomak mwen, m fout plake l nan mouda m, epi m kraze vant mwen, m fè doktè rache trip mwen, jan w wè madanm ou fè doktè rache trip li an, pa gen anyen ki t ap enpeche m fè l. Donk fèmen bèk ou lè w wè fanm gen fòm doum. Paske nan laposesyon gason, ou pa gason. Ou tande sa m di w? Nan laposesyon gason, ou p ap asiste tiraj. W ap bezwen 20 gason pou mete sou gason w ki pou ta ba w gason. Epi dezyèmman, m tande w ap vin di konsa, pa gen okenn mizisyen djaz ou k ap ban m entèvyou. Bèl kolangyèt manman w Shabba. Ki djaz ou gen la a? W ap bezwen 20 ekip pou mete sou ekip ke w gen la pou fè yon djakout number one. Ou tande m? W ap bezwen 20 ekip pou mete sou ekip ke w gen la ki pou ba w yon ekip tankou djakout number one. W ap bezwen 20 ekip pou mete sou ekip ou gen la ki pou ba w yon ekip tankou djakout number one djaz ou te ladann nan. E se pou frekansite w, se pou awogans ou ki fè w pa nan djakout ankò. Ou se nèg ki pi awogan nan etchemay la. Ou se pi vye malpwòpte nan etchemay la. Ou se mizisyen pi sòt. Ou se mizisyen pi awogan. Ou se mizisyen ki pi soumoun. Ou se mizisyen ki pi sanwont. M pa premye moun ki nan radyo ke w manke dega. Ou manke nèg Pòdepè sa a dega deja. Nèg Petyon, animatè Petyon.